Youn nan sa nou bezwen nan lavi nou rele gratitid. Kapasite pou apresye kote w ye, menm lè w poko rive kote w prale. Kapasite pou apresye sa w genyen, menm lè l pa anyen devan sa w bezwen. Matirite pou di lavi a mèsi pou sa l ba ou, pandan w ap chache plis toujou. Valorize wout ou fè deja, pandan w pa kanpe mache vè destinasyon w. M pa vin mande w pou reziye w, ni aksepte kote w ye nan lavi a jodi a, men pito apresye efò w fè deja lè w gade jis kote w soti, sa rele kiltive gratitid. Nan wout pou Kanaran, tèlman gen plenyen, Letènèl oblije raple pèp Izrayèl la ki moun li ye e kote l soti ak yo. Alors Dieu prononça toutes ces paroles en disant, Je suis l'Éternel ton Dieu, qui t'ai fait sortir du pays d'Égypte, de la maison de servitude. Wi, ou poko rive Kanaran. Se vre ke w nan dezè a toujou. Se vre ou poko pile tè kote lèt ak myèl ap koule a. Men ou pa ann Ejipt ankò. Ou poko gen kay ou reve a. Men omwen jodi a ou ka peye kote w ap lwe a. Ou poko gen chanm ak mèb ou vle yo, men kote w ye la a, pèsonn p ap di w demen fòk ou ale, fòk ou bay chanm nan. Lè w pa t la, ou p ap antre vin jwenn kabann nan demonte. Ou poko gen posiblite achte machin ou reve a, men di Bondye mèsi paske w ka leve mache al pran bis. Klozèt ou pa full jan w ta vle a, men anpil nan nou kòmanse ak yon valiz, yon malèt. Jodi a si w ap bwote, se kamyon k pou vin chache w. Pil moun jodi a ap sèvi ak chabon. Menm jan ak tout moun, yo anvi sispann sal men yo, limen fou 6 plas fè gratine. Men sonje, anpil nan nou, se ak 3 wòch dife granparan nou te kòmanse. Plizyè nan nou leve nan al chache bwa ak po kokoye. Kòb yo peye w chak mwa pa ka soutni fanmi w pou menm yon semèn. Kontinye mande Bondye plis mwayen. Travay pi di, men apresye sa k nan men w jodi a. Menm si se pa li ou bezwen, apresye sa w genyen. Kote w ye nan lavi jodi a pa yon destinasyon, se pito yon stasyon. Men pandan je w fikse devan, sonje kote w soti. Lè w nan bis soti Pòtoprens ou pral Okap, lè machin nan pase Monwi ou kontan, ou kite Lwès. Lè l ap kanpe Pasrèn, ou santi w soulaje, sitou si w te mal chita. W al koule tèt ou anba tiyo, manje 2 nannan kokoye, pran yon plat fritay, ou apresye kote w ye a, menm si w konnen se Okap ou prale. Sa k enpòtan, se èske w kite stasyon Gonayiv? Èske w Pòtoprens toujou? Èske w nan bis? Èske w nan wout? Èske machin nan kanpe? Ou nan wout ou pral Pòsali? Ou poko janbe 4 chemen, men ou gentan pase blokis Kafou, talè w ap lòtbò Kafou Deriso. Ou lwen toujou pou w rive Okay, men nonplis ou pa Pòtay. Ou te vle vwayaje, bagay yo pi di ke sa w panse, men pa joure lavi, pa modi non Bondye. Nan lavi fòk ou monte pant avan w rive sou plato. Ou pa ka kwit zwa ak pentad? Apresye ke w ka ofri tèt ou 2 makaransèl. Paske sonje, te gen yon epòk lè fanmi ak zanmi t ap fè w kado, yo fè w repwòch, boure w ak konpliman. Jodi a menm si l piti, se ou k bay tèt ou, pou sa sèlman di Bondye mèsi. Kontinye wout lavi w ak gratitid. Fè fas ak pikan, chadwon, janbe pas dlo, sispann plenyen. Depi l kite Ejip, pèp Izrayèl la t ap plenyen. Plenyen pou solèy, plenyen de Moyiz ki t ap dirije yo, plenyen pou dlo, pou lamàn. Kòm konsekans, jenerasyon engra sa a pa antre Kanaran. Bondye pa toujou fè delivrans yon sèl jou. Li konn bezwen wè kijan w apresye 10 dola avan l ba w 100 000 dola. Fè gratitid tounen sewòm lavi w, l ap ba w plis fòs pou w kontinye avanse.